Salitasyon a tout zanmi kap gade videyo sa a, jodi a se jedi 12 janvye 2023. Minis afè etranjè nan peyi Kanada ki se Melanie Joly, plis Sébastien Carrière ki se anbasadè peyi Kanada nan peyi Dayiti, yè yo pibliye sou kont ofisyèl yo Yon avyon militè soti depi Kanada antre nan peyi Dayiti pou venn pote les véhicules blindés e se sa a ke yo mansyone. Pran kèk segond pou abòne, peze klòch notifikasyon an pou jwenn plis. Mèsi. Yo fè konnen ke veyikil ke leta ayisyen te achte yo pote yo vini. Yo pa ni mansyone èske se tou le 16 rès machin blende ke yo pote vini, e tou yo pa di èske se 10, yo pa bay, sèlman yo mansyone les véhicules blindés achetés par le gouvernement haïtien, ebyen avyon militè sa a li pote yo vini. Medam mesye ou sou Mondial Info 9, rete la, gade video a gen bagay ou pral konnen ou pral etone anpil. Kounya la, Lè avyon militè a rive yè swa nan peyi Dayiti, avyon an poko debake anyen. Senpleman li gen, li te gen anviwon prèske 11 militè anviwon nan avyon sa a. Yo rive, yo ateri men yo poko debake anyen. M ap di Ayisyen k ap di manti nan kòmantè sa konprann gen nan nou la ki kòmante wè li parèt on jan nou pa gen aksè a kòmante. M bloke nou nan demanti moun paske nou p ap li sa ki ekri e nou p ap fè gwo jounal, nou la pou n fè dezòd e m bloke tout dezòd sa yo. Medam, mesye, avyon militè sa a, li parèt, li poko debake anyen. E nan tout gwo jounal, yo gitan ap pibliye ke yo pote veyikil blende yo vini. Yo pa mansyone konbyen, èske se tou le 16. Sèlman yo di les véhicules blindés. Nou ap bay enfòmasyon paske nou menm nou la n ap swiv. Ebyen, daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, se pa tout rès machin blende yo dans son ensemble ke yo pote vini. Gon politik, medam mesye. Mwen, atansyon, m pa nan gouvènman ayisyen, m pa gen anyen a revwa pou egzekite anyen. M la m ap bay enfòmasyon sèlman sa k tonbe. Pliske anbasadè peyi Kanada bay nouvèl la, minis afè etranjè Kanada ki se Melanie Joly, li bay nouvèl la, mwen menm, se misyon pou m fè nou konnen. Si l di yo pot machin yo vini, m dwe fè nou konnen yo pote l vini. Kounye a la, nenpòt sa k gen m la pou m enfòme w, men m pa gen misyon m a egzekite anyen antanke moun k ap bay enfòmasyon. Medam, mesye, politik ki nan bagay la, daprè lòt enfòmasyon ke m fè konfyans, se pa tout machin blende yo yo vini avèk yo. Èske w tande yon bagay? Yo kite pi fò nan veyikil blende yo. Bagay sa bay tèt fè mal. Bagay sa bay gwo kè sote. Se youn nan rezon lè avyon an rive on ti jan, menm moman li ateri a, li pa vle debake a menm jan yo te fè dans un premier temps. E ou te wè, premye avyon militè kanadyen ki te ateri lè l te pote 4 ti bout machin yo vini an, wè, yo te bay yon manti, lè yo di yo t ap vini an, yo vini avan lè a. E malgre yo ateri, okenn jounalis ayisyen pa ka antre vin fè ni foto ni videyo. Yo mete entèdiksyon. Ò sepandan, jounalis kanadyen ki te la, yo antre yo menm y ap fè foto. Il y a ce qu'on appelle la discrimination, medam, mesye. E diskriminasyon sa a, men kote l kòmanse. Jounen jodi a la, m aprann ke se anviwon 3 veyikil blende. Anviwon 3 veyikil blende, medam, mesye, ke yo pote vini. E m ap gade gwosè avyon sa a, e si se tout 16 veyikil blende yo ke yo t ap pote vini, e m pa kwè avyon sa te ka pote tout pou gwosè avyon ke m wè ki vini an, m pa kwè l te ka, li gen kote pou l te pran tou le 16 veyikil blende yo a. Medam, mesye, Pa bliye, jiska prezan, kesyon Ayiti achte 20 machin blende sa, nou wè se reyalite. E mwen se youn nan premye medya ki t ap pyone sa. E gen moun se sa k fè yo te rive twouve medya sa. Men nou wè tout politik ki genyen nan dosye a. E politik ki genyen yo, mwen, m pa la pou m fè anyen nan dosye a non, m pa leta ayisyen non. Dayè m p ap menm viv Ayiti menm. M pa konn anyen nan bagay gouvènman ayisyen pou di pou m al egzekite yon seri de bagay. Men! Repiblik Dominikèn, medam mesye, gon bagay ou dwe konnen li pa inosan. Poukisa li pa inosan? Militè ki ranfòse sou fwontyè a nan tou le 4 fwontyè a ke prezidan Luis Abinader te voye achte, ni avyon, elikoptè, ni cha blende. Ayiti te fè kòmand la avan, medam mesye, gon politik. La Repiblik Dominikèn vin fè kòmand apre kèlke mwa e yo resevwa pa yo a avan. Pa yo a bon. Pa nou yo pa bon. E malgre sa, pa nou yo ap trennen. Men m ap poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon bagay sa yo? Ki sa k kache? Èske se konplo ke gouvènman ayisyen an fè de konsè avèk gouvènman Kanada pou yo kapab pase lajan an nan rizib konsa? Oubyen tou, èske se lòt peyi ki pa aksepte pou Kanada livre machin yo? E pa bliye, dans un premier temps, sa nou dwe konnen, m ap toujou fè nou konnen, si Kanada rive nan kondisyon sa a, l ap pase Ayiti nan betiz, nan tenten, li gen rezon. Paske, dans un premier temps, yo te adrese Etazini. Yo te di non, yo p ap ni vann Ayiti zam e yo p ap ni fè kado. Yo te adrese Kanada dans un premier temps, yo te di non, nou pa kapab. Yo adrese Meksik, yo di non, nou pa kapab. E tout peyi ke Ayiti te adrese pou kesyon veyikil blende sa yo, youn pa t aksepte pou yo te vann Ayiti. E jounen jodi a, si Ayiti pran nan konplo sa a, medam, mesye, gen plizyè peyi ki konbine pou bare demach la, jan ke wè l ap trennen la. E yè m panse tou le 16 veyikil blende yo te rive, yo pa rive konplè. Donk e malgre sa, sa n t ap atann nan, se pa yo nou jwenn. E gen gwo konplo nan bagay sa. E lòske, lè Ayiti avèk men nan machwè, lè l te prezante devan tout gwo peyi sa yo ki di yo se zanmi Ayiti e ki gen anbasadè yo nan peyi Dayiti, yo youn pa t aksepte ni Meksik, se sèl dènye peyi Izrayèl, lè Leta ayisyen tcheke, Izrayèl di pa gen pwoblèm, nou prè pou n vann nou, men a kondisyon ke fòk nou jwenn otorizasyon Depatman Deta, ki se Lèzetazini. Medam, mesye, Ariel Henry mennen kontak, pa telefòn fè kout apèl, e finalman kriz k ap pase Ayiti a, kòm yo mande pou l rezoud kriz la, kounye a Leta, lapolis pa gen ase mwayen sifizan pou mennen batay sa, Depatman Deta bay otorizasyon pou Izrayèl vann Ayiti machin blende yo. Kounye a la, lè Izrayèl fin reponn ke l ap vann Ayiti machin blende, Kanada di, m prè pou m vann, menm si nou bezwen 70, m ap vann. Ò, dans un premier temps, yo te di yo pa t gen, yo pa kapab, yo te vann 20. Peyi Mesik di konsa, mezi nou vle m ap vann, m prè, m genyen. Medam, mesye, aprè la deklarasyon de peyi Izrayèl fè yo di yo prè pou yo vann Ayiti. E si Izrayèl pa t reponn wi kòm dènye peyi, Ayiti pa t ap janm gen aksè pou te achte veyikil blende. Malgre Ayiti fè ekstrèmeman sakrifis pou fè sa, ansanm de peyi mete anbarasman. Malerezman, paske n pa gon pwezidan ki pou kanpe pou defann bagay sa. Medam, mesye, tande sa byen, tande sa byen, e pa nan ti konplo. Si Izrayèl kòm dènye peyi Ayiti te tcheke, pa t aksepte, anben, nou pa t ap janm gen aksè a achte. E malgre Ayiti menm leta ayisyen m pa konn sa yo pran y ap achte figi yo tounen al jwenn Kanada. Menm si sa Izrayèl yo pa t ap bon epi yo te achte yo nan men Izrayèl. Paske peyi sa yo te gentan di nou non, yo pa gen yo p ap vann nou. Jounen jodi a, Men nan ki konplo ke Ayiti pran. Men nan ki sa. Ayiti pa gen zanmi. E se nan menm moman sa tou, Kore di Nò te fè Ariel Henry konnen. Si l bezwen èd materyèl militè, i gen pou l fè l kado. E se nan menm moman tou, Larisi, Vladimir Putin te di Ariel Henry, e si w bezwen, m ap fè w kado 20, mete sou sa ke w achte deja. Medam, mesye, nou konnen gen Ayisyen ki san prensip, ki la pou demanti moun. Men nou wè, sa m t ap pale de veyikil blende yo, e pa manti ke yo nou wè se reyalite, men se konplo Ayiti pran ladan. Se konplo ke yo fè pou anpeche materyèl yo antre. Si materyèl yo antre konplè e jan ke yo te rekòmande yo a, Ayiti pral fè yon pa an avan, Ayiti pral fè yon bèl avansman, lè sa a, medam, mesye, n ap ka gen espwa yon jou, yon nouvèl sosyete ayisyèn, ebyen, yo pran nan konplo. Medam, mesye k ap gade videyo sa, e si m t ap swiv kòmantè ayisyen t ap fè, tèlman w t ap joure demanti m t ap fèmen medya. Malerezman m p ap travay ni pou yon moun ni pou de moun, m ap travay pou peyi Dayiti ak tout ayisyen k ap viv deyò kòm anndan. Sa tris. Se yonn nan rezon. Pandan nou pa gen prezidan Ayiti pou fè demach yo, si nou te gen yon bon minis afè etranjè nan peyi a, ki te ka pale, li t ap fè, li t ap fè lè demach. E jiska prezan pa gen anyen. Ayiti rete la, l ap soufri, l ap sibi. E bagay ki plis vekse m lan, ki fè m pi mal, ki fè m fache, ki fè m move nan videyo a, kòman fè nou fè demand lan avan Repiblik Dominikèn, yo menm yo vin mande aprè, yo jwenn tout pa yo anvan, pa yo bon, e pa nou yo pa bon. A di nou pa gen moun k ap dirije nou. Nou pa gen moun k ap dirije nou. Nou pa gen moun ki reprezante nou, medam, mesye. E jiska prezan, ti grenn sa yo ou wè ke yo pote vini, malgre yo rive nan èpòt la, yo nan aryopò a, yo pa vle debake yo, paske yo konnen se bann grimas ke yo pote vini, e yo konnen yo bay manti, malgre yo anose pa minis afè etranjè Kanada a, Mélanie Joly, li pale de lè véhicules blindés achetés par le gouvernement haïtien, yo poto vini. Li konnen yo pa voye tout. E lè avyon an rive, y ap kache. Medam, mesye, men nan kisa Ayiti pran wi. Ayiti tèlman pran nan konplo entènasyonal, nou pa konn si pou n moute, si pou n desann. E se yonn nan rezon Jovenel Moïse lè li t ap pèsiste pou l mete lame Dayiti kanpe, Men malerezman anpil grenn, anpil move plan prachouk amè ki nan peyi Dayiti malgre yo te bare l mete avèk Lèzetazini, i fòse l mete l. E gen moun ki fè konnen ke materyèl sa yo te gentan rekòmande depi sou Jovenel Moïse. Donk kèlkeswa sa ki fè l, kit se Ariel Henry, kit se Jovenel, donk se pou l'avancement du pays, se toujou yon bòn nouvèl. M gen m deteste on seri ayisyen. Nenpòt sa kap fèt ki byen nan peyi a, yo vini mete baryè, mete blokis, fè manifestasyon. E lè Ayiti rive nan yon sikonstans pou ta gen yon moun pou pran defans peyi sa an men, pa gen pèsonn. Jounen jodi a, se kiyès kap kanpe pou tradwi Kanada devan tribinal entènasyonal? Sa Kanada fè la, se vyolans, se diskriminasyon. Kanada pa ka pran yon lajan, yon kontra te fèt pou 8 jou. Jodi a gen 8 mwa wi. E premye grenn video m te mete m te pale sou machin blende m te mete l le 30 jen 2022. Jodi a nou 12 janvye 2023. Men jiskilè dosye ap trennen e kontra te fèt pou 8 jou. Ke yo te transpòte lè 20 veyikil blende pa avyon pote bay pnh la pou te kwape bandi. Ebyen, kontra te fèt pou 8 jou, si m pa twonpe nou gen 8 mwa kounye a la. Donk Ayisyen ki t ap di m manti kesyon blende yo se pa vre, kounye a la ou wè nou k wont. E anpil nan nou se pou n aprann gen prensip, aprann fòmasyon ou pa demanti moun, paske sa moun ap di a moun nan konnen l. Pafwa ou menm w ap demanti ou pa menm konn sa w ap di a. E sa k fè, sa k pi trèt nan yèswa, malgre m ap pale de videyo sa yèswa, gen Ayisyen ki di m manti nan kòmantè, m bloke tout. M pini yo ekri la ankò la. Yo pa kapab. Y ap gade men yo pa ka ekri ankò. M bloke yo. Paske lè m ap pale pou peyi Dayiti, m ap di sa m konnen. se kite m pale, pa vin demanti m, paske sa m ap di a m pa bwè klèren, m konn sa m ap di a, medam, mesye. Jounen jodi a, Repiblik Dominikèn, Lafrans, Kanada, Etazini, Meksik, non Meksik pa ladan, Meksik se zanmi Ayiti. Se la ke sòlda lame yo ap pran fòmasyon. Peyi sa yo kanpe an kwa pou oken veyikil pa antre nan peyi a. Larisi mete disponib, Kore di Nò disponib pou fè Ayiti kado, Ariel Henry, li di pap pran, li pa bezwen. L ap swiv kisa? L ap swiv Lèzetazini Damerik. Men kounye a la men nan kisa yo lage nou medam e mesye. Sa tris anpil pou m wè Ayiti kapab rive nan dimansyon sa, nan degre sa. Ebyen, si, atansyon, atansyon, si Leta ayisyen fè acha sa pou lapolis, li gen, li te fèt pou 8 jou, li gen 8 mwa l ap trennen, ebyen, lè Ayiti va bezwen achte materyèl pou lame Dayiti, Y ap fè kwa atè pou yo konnen pou yo pa frekante ni Etazini, ni Kanada, ni Lafrans. Pa frekante peyi sa yo, a nenpòt kèl moman y ap fè acha pou lame Dayiti paske, bon, si nou achte sa yo pa vle voye vini. E lè nou achte avyon de gè, avyon de chas, avyon de konba, avyon de espyonaj, dwòn, en? Lè n pa achte gwo bato ipèsonik, gwo misil ipèsonik pou ranfòse lame Dayiti, sa e pa sou Ariel Henry sa ap fèt, m ap pale lè gen moun ki moute ap dirije peyi a, lè gen yon gouvèneman, lè gen de senatè ki moute, ki pa pral fè lwa pou vòlè nan palman men k ap fè lwa pou peyi, k ap panse a peyi, e pa gwoup nèg sa yo, tankou Lanbè ki lopital Kiba la, li tèlman sanwont. I pa wont antanke yon prezidan sena je l pete m tande magouy lap fè pa menm vre non se kiba la lè lay pran swen nan operasyon yo pa wont yo pap fè peyi yo paka gon lopital lakay yo eske sa e pa wont medam mesye ou sou mondyal enfo 9 mwen renmen nou anpil rete m pral chèche yon lòt enfòmasyon ankò m pral rele yon gran veteran depi etazini pou vin fè yon entèvyou avèk nou yon gran lè m di w yon gran veteran ki konn anpil de sa kap pase nan konplo a, epi map pote lòt enfòmasyon toujou sou sa rete branche. E map di nou mèsi, ou menm ki abòne ak medya sa, mèsi. Nou menm ki kwè nan enfòmasyon ke map bay yo, nou wè malgre yo pran tan, yo tade, se konplo kap fèt, men nou wè se reyalite. M di nou mèsi, mèsi pa sifi pou nou. Se gras a nou menm ki fè jounen jodi a medya sa li egziste toujou nap travay ladan. Men kanta yon seri de vakabon nan kòmantè, M tap gentan fèmen l. Men nou menm, m di nou mèsi pou sipò nou. E m mande pou Bondye beni nou an abondans. E m mande nou menm tou, ede m pataje videyo sa a toupatou. Rete la, m pral chèche lòt enfòmasyon detay toujou, paske gen bagay nou pa fin konnen de bay blende sa yo. M pral dè pou m pote pou nou, men se bon enfòmasyon san retire, san mete. Mèsi a chak grenn moun ki tap gade videyo sa, pa bliye ou sou Tilus Info 509. Pa bliye abòne, pataje avèk yon zanmi w fanmi w pou nou toujou ka enfòme w tout sa kap pase ke ou pa konnen. Mèsi babay a la pwochèn nou te kontan wè w nan videyo sa. Tchao.